Bonswa, bonswa tout moun, se avoka Rolandi Joseph Aldorf, epi fwa sa mande a Madanm Aldorf, mwen ta renmen wè yon resi family reunification pou wè kòman li ye. Well, men yon kopi resi. Ok, byen vit, men yon egzanp de lèt de envitasyon pou pwogram family reunification an. So, moun ki te fill aplikasyon pou an, petitioner an, moun ki isit Ozetazini, y ap jwenn yon kopi lèt sa, epi lè yo jwenn kopi lèt sa, lèt sa se yon envitasyon pou ke li ka kòmanse pwosès la, pou ke li mennen moun ki kalifye nan lèt la isit. Pou benefisyè sa yo ka tann kat rezidans yo isit. So, se lèt sa pou jwenn avan ke yo kòmanse pwosès family reunification process la. Ok, m kwè sa reponn kesyon. Si ke nou gen plis kesyon, fè m konnen. E silvouplè, rele biwo an oswa rele kenenpòt avoka pou yo ka ede w avèk sa. Nimewo telefòn biwo a sou paj profile nou. Men fè si ke ou rele nimewo sou paj profile nou, oswa nimewo sa, oswa ale nan website nou pou ke ou jwenn nimewo nou, paske gen anpil, anpil, anpil fo paj deyò a, epi m pa ta renmen nou pran nan fo paj yo. Ankò yon fwa, se avoka Rolandi Joseph Aldorf, e pase vrè Rolandi Joseph Aldorf la, e pase yon bòn nwit. Ciao.